Mwen di kliyan m nan pa achte kay sa. Gen anpil moun ki ta renmen fè envestisman nan kay. Ou ta renmen achte kay pou mete nan lwe, pou mete nan Airbnb, oubyen pou repare, pou revann. Envestisman nan kay, kòm ou konnen, se yon bagay ki trè rapòtab, men fò w konn sa w ap fè a. Fò w konnen your numbers. Tout envestisè ki travay avè m, yo konnen sa. Nou sot gade kay sa ansanm, e avan m te al gade l tou, m te gentan estimate numbers yo, pri ke l ka vann apre reparasyon fin fèt. Lè m rive ladan l, avèk pri ke l ye kounya la e pri mache a, mwen di l, ou konn sa k pase? Kay sa pa yon bon ide. Ou kapab wè, se yon kay kote mèt li pa t pran swen l. Si w achte l nan pri ke l ye a, gen posiblite pou fè defisi. Lè w gen plan pou fè reparasyon, pa jis panse ke depans ke w wè nan zye w yo se sa sèlman. Konn gen sipriz tou. Avan w avantire, kontakte yon pwofesyonèl. Si w gen kesyon, kontakte m.